Oh! Bonswa, bonswa Rebecca. Wi, bonswa Dodo. Kòman ou ye? Mwen anfòm, wi. Ou anfòm? W ap fè manje? What? Kisa m ap fè? Anben nan chodyè, ou mèt tou antre nan chodyè a? M pa, m chita la. Oh oh, pa fè m sa. Ou sou fache avè m la? Non, m pa sou fache ansanm avè w, men ou pa sipoze ap antre sou chodyè Bon, a konsa. Bon, e mwen k konn ap pran pou lè y ap pale w mal nan zòn nan. Ki bò? Lè ti mesye kòmsi ap di konsa, ou zorat, ou pa bèl tifi, epi ou chaje nèg. Ou pa bezwen okipe yo. Ou pa bezwen okipe yo. Wi, m defann ou. Ah, e sa m konnen. M defann ou. M konnen ou p ap pa defann. Wi, m di si w gen pou renmen, ou poko nan renmen. Ou gen dwa gentan pèdi, ou pèdi san renmen, pa vre? Wi. Wi. M di konsa, Rebecca al nan gason san renmen. Ou pa gen pil gason. M konnen w ap defann mwen. Wi. Nenpòt sa m fè la, m ap Moun lakay ou pa la, sèl ou k la, m wè ou pa kwit anpil manje. Sèl mwen k la. Ah, e pou nou de? Pou mwen, sèl. Ah. M pa gen vwazinaj, m ap voye manje ale. Wi, bay sa, e bay lontan. Lè fini, sou epòk sa nou ye la. Sou Ariel pa gen afè ti plat ap travèse lòt ouray al tonbe kay lòt vwazin. Pa gen bagay konsa. Manje a moun kounya. Wi. Men trak, men trak. Kote l la? Ou mèt pase dwat, ou mèt pase dwat, ou mèt pase dwat, ou mèt pase dwat. E pa lè w rete toutan. Bon e ou menm ou ankò konn ap pale Rebecca mal. Bon, fò ki bèl non Rebecca. Li nan pale m mal la tou. Wi. Sa l gen la l ap pran pòz li. E pa mwen k t al achte, e pa mwen k t al achte chabon pou ou? Menm lè w t al achte chabon pou mwen an, ou nan di m zorat. Mwen menm? Enhen. Ou pa konn depi. Dodo p ap bay manti. Ou pa konn depi Dodo wè chodyè. Ou al, ou mèt ale. Ah, Dodo p ap bay manti. Nou pa nan favè w. Dodo p ap bay manti. Sa vle di la m gentan pa bezwen antre? Ou ka antre paske w Non, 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 non. Eh, pale mal, pale mal. Pale mal, pale mal, pale mal, pale mal nèt. Nou p ap pran moun ankò. Ou ta ke? E mwen k te devan. W ap vin pran pòz ou. Ebyen poukisa tout bri sa yo? E si vwazinaj nan zòn nan menm tande? Poukisa bri sa yo? Pase pou pi devan pase nou prefere egal. Oh, men lè fini m toujou pi devan. M p ap pete yon dyèl avè w la. Dodo men pou atwa. Oh, sa gen la? Sa gen la? Kès la chicha bon an? E m pa t la, m pa t ap pale ankò, sa gen la? L ap pale m mal nan bouk la e Dodo k vin di konsa. E pa manje alwè a? Manje alwè a. E pou nou de, sa gen la, m di m p ap ba w. Moute. Pou kiyès ou bay li? Moute pou pa lage m anba. Li bay Dodo pou l te ka ba w. Mwen si l te ka manje pi plis li bon vye ti kal li t ap pi bon. Paske w tripotay twòp. Gen sa la? Di si gen sa la. Ou mèt pran kòmanse avan mwen. Ou mèt kòmanse. Pran anvan. Sa w gen la pran anvan, pran anvan. Pran anvan, pran anvan. Ou mèt m ap manje a men, ou mèt manje a kiyè. Manje a men, manje a kiyè. Ou mèt ban m manje a men. Non. Jan m wè alò gentan kòmanse anvan. Sa w gen la? Sa nou gen la menm? Pou ti manje n ap fè diskisyon. Ou wè sa l manke fè la? Li ou mèt pran, pran. Ou pran vye grenn avan. Men l pa menm la, li kite la. Si tèlman nou gen defo, nou pa vin goumen la. Si tèlman trape, men trape li menm, li pi mal. Ou wè l gentan foure men l. Kisa li menm ki foure men l lan?